Se demwazèl ki te rele w talè a, paske m te di w m gen pou m vann yon ti sè m. M ap viv avèk yon ti sè m, mwen gen pou m vann. Lè m pran fò m la, paske m ap kraze tout sa k anndan. Ok, lè w pran fò w la, kote w prale? M p ap dòmi la, m ap al dòmi nan otèl. Hey YouTube, it's your girl Miss Camita. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou, yon zo videyo pou nou. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit la, se yon ti tèt prank. Yon ti tèt revanj, ok? Yon ti tèt prank. Avan m ale pi lwen nan videyo a, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abone avèk chanèl la, ki pataje, ki like e ki toujou kite yon kòmantè pou di mwen sa yo panse. E ou menm k ap gade m la ki poko abone, mwen espere ke videyo sa, zo prank sa w ap gade jodi a, se rezon ki pral fè w abone deja. Byenvini nan fanmi an, ou lakay ou. Ok guys, nou ka wè m pa ka pale fò. E pa pou dat m ap liyen Carla pou m fè yon ti tèt prank pou nou. M prank li. Eskize m si nou tande bri nan background nan. Paske gen moun k ap pale, m pa vle mete moun sou men yo pou yo pa di anyen. So guys, prank jodi a se yon ti tèt prank ki mechan. M gentan byen enstale kamera m la. M pral jis ranje l pou m pi si. Aprè sa m lage. Sa m pral fè jodi a, m pap ban nou twòp detay. Rete swiv, m pral pale nan telefòn avèk yon gangan la pou m vann Carla. Ou pa, menm mwen menm, prank lan poko fèt, m santi m ap enjoy li. M santi m ap enjoy li, paske ou pa imajine ki sezisman, ki fristrasyon Carla pral pran pou l tande m ap pale nan telefòn ak yon gangan, m pral vann li. Ann swiv avè m guys. Ret branche, ban m yon like. Ok mes amours, nou pral pati la. M pral ranje kamera mwen la pou m ap ranje kamera m. M pa vle kouvri tout pati yo non. Eske m bon la? Ok. Talè. Yes. Bon, kamera m byen set up. M pral kòmanse. Ok, m te bliye di nou sa. Nou konnen prank lan, m pral pale ak gangan. M bezwen reyaksyon deyò yo tou. Pòt, ok. Pòt chanm Carla a louvri. Paske m pral pale yon ti jan fò pou l tande. Kote w ye la, li tèlman zenyèz. Depi l tande m ap pale nan telefòn, li tou prèt pou l vin tande sa m ap di. Tèlman fi a zenyèz wi. Nan zenyèz konsa m pral pran l. Paske fò l vin, depi l tande m ap pale nan telefòn, m ap pale, li pral vin di, Kami sa w gen la, kiyès w ap pale la? Li toujou konn bezwen konn koze moun. M pral met yon kamera nan koulwa a. Pandan l ap tande zen an nan koulwa a, pandan l ap soti nan chanm li an, pou nou wè reyaksyon l deyò a, epi lè l antre, pou zen an fin fèt. Guys, m tèlman kontan. M tèlman kontan. M pral mete lòt kamera yo nan koulwa a. M ap tounen. Talè bon m al gade si pòt chanm li an toujou louvri. Yes, yes, pòt chanm nan louvri. Paske m pa vle prank mwen an pase nan dlo. Yes. Ok. Mwen pral ranje lòt kamera. Ok mes amours, m sot set up kamera deyò a la. Kounye a m antre la, m pa vle l gentan ap fè twòp tan rekòde. M pral kòmanse, m pral pale ak gangan. M pap pale nan telefòn vre, men m ap fè tankou m ap pale. M ap tann repons, m ap pale. Nou konnen. So, yeah, m pral kòmanse. Pou nou pati. Èske nou wè m la? Èske se kanpe pou m kanpe? Non, chita pou m chita. M pa vle pou nou pa wè m non mezanmi. Oh my goodness. Santi m bay. Ay. Èske, ok. Alo. Wi, alo papa. Wi, se Kami. Demwazèl ki te rele w konsènan moun nan m gen pou m vann nan lakay ou a. Wi. Wi, mwen vin pale de kondisyon yo kounya, ou sot di m mèt rele w. Se demwazèl ki te rele w talè a, paske m te di w m gen pou m vann yon ti sè m. M ap viv avèk yon ti sè m, mwen gen pou m vann li, pou m ka gen lajan. So, ou te di m pou m rele w pou nou planifye kòman sa ap ye, pou nou planifye dat lanmò l. Wi, m ap tande w kounye a ou ka di m. Guys, m pa vle ap pale dans le vide non. Ban m fon ti pye, ban m fon ti pye toujou. Oh mezanmi. Wi, mwen gen yon ti sè m ap viv ansanm avè l. Men mwen bezwen gen lajan. M pa wè kòman m te ka gen lajan ankò, mwen deside pou m vann li. Ya. Ah, ok, ok. Wi, m ap vann, wi. Wi, paske m bezwen rich, nou tou de pa ka la, se yonn pou m vann, donk m deside pou m vann li. E John, mete m, mete m anlè John. Ok, m anlè pitit. M deside pou m vann li, epi pou m ka gen lajan, m a dedomaje manman l. Wi, li rele Kala. Tout non l? Ou vle tout non l? Wi, li rele Jean, Jean Kala. Jean Kala. Li gen 18 an. Wi, m ap voye foto l pou ou. M gen foto l nan telefòn mwen, m ap voye foto l pou ou. Konbyen kòb ou panse ou ka ban m sou li? Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta, ou pa ta 2 milyon dola? Waw! Ok. Wi, m pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm. Non, kè m p ap fè m mal. Paske m di w deja, kote pou kè m te fè m mal la, se si kòmsi m pa t dedomaje manman l. Wi, m p ap kite manman m konnen se mwen menm ki fè sa. Wi, m ap voye yon foto l pou ou. Yon foto? Kisa w bezwen ankò? Ok. Foto l ansanm avèk. Wi, li, m gen foto paspò l la, wi. W ap gen tout. Ok, ok, m ap voye foto paspò l pou ou. E kilè l ap mouri la, silvouplè? Wi, paske m bezwen konnen kilè l ap mouri. Wi, se ti sè m li ye, m bezwen rich. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm non. M ap, m ap, kè m ap fè m mal pou yon semèn, ou konnen m pral rich. M p ap gen pwoblèm ansanm avèk sa. Wi. Jan m di w la, li rele Jean Kala, Jean Kala. Oh, wi, m ap rele w talè, tonton, m ap rele w ankò. Oh. Oh, sa w gen ka? Manman, mesaj sa. Mesaj sa se Kami k ap voye ba yon moun. Oh. Li di konsa pou l vann mwen, li bezwen. Oh, sa w gen la cheri? Ipokrit. Sa w gen? Lougawou. Lougawou, sa m fè w? Lage m. Sa w gen la? Woy. Sa w gen la? Sa w gen la? Renmen istwa. E w ap kriye bebe. Oh, poukisa w ap rele manmi w? Sa w ak tonton m t ap pale. Ak tonton m t ap pale kay li mande m li mande m bon non pou l voye yon kòb pou ou. Sa l gen la? Mezanmi. Se pa l ap kriye. Vini, vini. Oh. Kote m? Ou pa bezwen rele manman m kay sa ak tonton m t ap pale m di w m ap li mande m bon non pou l voye paske m di l ou gen 18 an kounya li mande m bon non pou l voye kòb pou ou. Mezanmi gad sa e manje m la ka bò. Mwen ka bay manje w la ka bò kò ka mwen menm mwen menm m pa t ap janm fè yon bagay konsa jan mwen. Manman m pa. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Yo mèt ap rele fi sa nan telefòn yo pa ka jwenn li. E pa w kraze fi a. Lage m, lage m. Lage m, lage m. M ap rele anmwey sou w. Wè, eseye, eseye vin kanpe, vin kanpe pou m la pou wè si m p ap kòmanse rele anmwey sou kontò la. Poukisa? Sa m fè? M a fè w vann mwen pou bon. Kòman w fè m vann ou pou bon? E pa vann m ap vann ou non. Sa pitit ap pale la, ou konnen m nan bagay sa yo. Pandan w koze. Kazou. Oh oh. Kami. Kami. Pa vle, pa vle, se pa sa m t ap pale. Lage m, lage m. Li pran. M jwenn li ap pale nan telefòn. Li pa t konnen. Li pa t konnen si m te la, l ap pale ak yon moun. M tande li pran. Ou pa tande m? Alo? Alo? Ou pa bezwen rele nan telefòn. Alo, lage m, lage m, Kami, lage m, lage m. Ou lage m, tande? Lage m. L ap pale. Se kote sa w pa konprann la, m di m ap bon, ak kisa, kòman, ak kisa mwen la. Se pa sa l bezwen. Bon, non, koze. Ah, m ap kite mesaj pou ou. Pou lajan, nou ka vann fanmi an nou, nou ka vann sa nou. Men cheri, pa vann, genlè w pa konprann sa. Nan telefòn m ap pale ansanm avèk tonton m, li di konsa pou, m di l konsa w gen 18 an kounya, pou l ka, li di l ap voye kòb pou ou sou non kounya li pa bezwen voye l sou non. Gade yon koze. Sa l gen la? Kami ki di l ap bay manje. Bon, e manje w konnen sa. L ap pale nan telefòn ak yon moun. M pa konnen ki moun. Se konsa l ap manje. M di konsa m pa manje. Lage m, lage m, lage m. M bezwen rich l ap manje m. M pa kapab ankò. Wè men gentan, m pa konnen ki lè ya. Wè wè 2 vè lè ya. M ap tou pran adan m ap ale. M pa voye. Kote l pran adan? Sa wè pran adan la pou ale. Ak tonton m t ap pale, pitit m ap di tonton konsa, ou gen 18 an kounye a li ka fè transfè sou non w kounye a li pa bezwen. Kami te ka tiye m anndan kay la tou. Kami te ka tiye m anndan kay la tou. M te ka kouche m ap dòmi. Kami te ka peze kou m tou. Konsa tou li te ka ban m pwazon. W ap ban m pase men, ban m pase men pou madanm pou m ale. Kote w ale? M pa kapab, m pa p rete. M pa p rete, m rele moun m pa jwenn. Sa l bezwen, ou tou pa konprann lè yon moun di w konsa l ap pale avèk w. E nan byen w ye wi. Paske e nan byen w ye, m di w konsa m ap ak tonton m ap pale, m di l ou gen 18 an kounya, li ka fè transfè sou non w. Kot sa w pa konprann nan? Kot sa w pa konprann nan? Fi a rete la l ap vin kriye pou granmesi. Ou te tande m t ap pale ak moun pou m te vann ou mezanmi ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Kiyès ki lougawou an? Ou te ka touye m. Ou te ka touye m tou. Ou te ka touye m tou. E lougawou ye. E lougawou. Ban m pran rad. Ban m pran sa m Sa sa gen la. Ou te ka touye m. Ou te ka dòmi, ou te ka dòmi, ou te ka peze kou m tou. E lougawou ye. Lage m. Lage m. Ou konnen m pa renmen bri. Ou konnen m pa renmen bri. Ou konnen m pa renmen bri. Vle ou pa jete sa kay. M pa renmen. Bon, kite m pran rad m anndan. Kami, kite m pran rad m anndan, tande. Kite m pran rad m anndan. Kami. Se sa m rayi ansanm y ap pale ansanm avè w, y ap pale ansanm avè w, yo di w chita pou m pale ansanm avè w. Sa ak tonton, tonton, ak tonton m di w m t ap. Sa menm moun menm ou gen pwoblèm, m pa renmen sa non. kase pye w. Ak kisa m kase pye w la? Li kase pye w. Ban m di w, ban m di w. Kouraj. Bon, ok, e menm si m te manje w? E menm si m te manje w? Wi, ak, wi, se pale m ta pale m te manje w. Non, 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 nan ki m pran la, gade sa konsa. Lage m, lage m. Kal ou fè twòp, ou konnen m pa renmen bri. Ou rete la ou fè yon pakèt, m pa renmen sa non. W ap fè moun vin mande sa w genyen. M di w konsa sa ak tonton m t ap pale. M pa t ap pale de bagay, m pa t ap pale de bagay vann ansanm avèk moun. Ak tonton m t ap pale, m di l ou gen 18 an kounya pou l ka voye kòb sou nou. Si w vle pran l, ke se vann dèy vann ou. Ok, ok, m dèy vann ou, sa k gen nan sa? E lè w ap pote kas ou plen tann nan. E lè w ap pote kas ou plen tann nan. La way bat mwen. Y ap eksplike nou yon bagay tèt an nou la nou pa ka ba. Ok, ok, e vann, daprè e vann. Ban m madanm. Ban m madanm, ban m madanm m p ap rete la ankò. Ou pa itilize m gade m pran afè yo mesi. Mete bouton chita yon kote tande pitit, mete bouton chita yon kote. E mwen ap touye m la yon fwa. Mwen m ap touye w. W ap touye m yon fwa. Kòmsi nou pa ka konprann anyen, nou pa, nou di konsa, nou di sa tonton nan avantaj, lè w nan avantaj yon moun. Non, non, koze. Ak tonton m ap pale kayèl. Ou pa, èske ou pa gen 18 an vre? Èske ou pa gen 18 an vre? Èske ou pa gen 18 an vre? Kan mi boy manje, ou konn se lougawou m ye? Se lougawou m ye? Sa ki sa m bay manje la? Gad fè figi tifi a. Moun nan nan avantaj w, yo di konsa m ap pale pou yo voye kòb sou non w kounya yo pa bezwen voye l sou non m, kounya la. Wi cheri ou pa bezwen fè tèt cho. Gade ki lè m pran fò mwen deja konsa m kraze tout sa k anndan. Ok, lè w pran fò la kote w prale? M pa prale, m p ap dòmi la, m ap al dòmi nan otèl. E lè w dòmi nan otèl la se sa k fè m pa manje w? M ap dòmi nan otèl mesye. Nan otèl. Mete chita la, chita, chita. Sa k gen la? Bon m di w pale, èske w konnen m t ap manje w vre? Ak kisa tèt w ap fè mal? Ou sezi? Èske w konnen m t ap manje w vre? Bon, se sa m di w ap fè wi. Se sa m di m ap fè, ou konn se manbo m ye. Ou bezwen wi. M bezwen wi, se pa vre monchè, se pa vre. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. M cho. Tifi a rete, sispann kriye. Ou pa bezwen kriye pou anyen la. Okontrè nan avantaj ou ye, m ap pale ansanm avèk tonton w. M di tonton w, tande, tande, m di tonton w. Ou konnen lè w ap fè, m pa renmen pale anpil. Lè w ap fè rèd sa, ou konnen m pa nan bagay, ban m telefòn. Ka viv pou lajan. Nou ka travay ansanm pou nou fè lajan. Kounya la pou touye m pou lajan. Pou kisa cheri? Pou kisa? M pa touye w bebe, pa vre m pa touye w. Wi. E pa vre bebe m pa touye w, sa l gen la? E pa vre bebe m pa touye w, on prank, on prank. Wi, on prank bebe. Sa l gen la kriye konsa? On prank ka la, ban m pran kamera, mwen se mwen ki m ap fè. Ban m pran kamera. Yo di fi a son prank. Ay. On prank m ap fè mon amour m pa vann ou. Ay, mezanmi. M pa ta vann ou. Ok, ok. Mezanmi. Ok, bebe. Meni. Son prank. Guys, nou wè kòman ka. Gade, tout figi a gentan wouj. Oh, gade yon koz, gade yon ti prank m ap fè fi a chita la, l ap plede, l ap plede, Li tèlman ap kriye fè m pa ka fè prank lan non. Oh oh. Tèlman la, ou pè pou m ta vann ou. Gade. Mezanmi m pap kapab non oh m tèlman sezi timoun. Mwen di kamera pap rekòde. Li pap rekòde gade nou oh gade yon koze sa vle di m ta pral vann ou vre. Wi. Bon ou cho pou fè prank sou moun, moun pa ka fè prank sou ou. Kite m. Ide a vin nan tèt anm talè a m just chwazi m fè l. Fi a gate prank lan tèlman l ap kriye wi. M pa renmen wè moun ap kriye devan m. M pa renmen wè lè moun ap plede kriye. Fi a vini gate prank lan. Vin pale, vin avanse pou vin di Team Camita. Fè rapid. Bwa ka di m pa pran non. Gade, gade eta l. Pa fè m sa. Kanpe pou yo wè w ap vin di pa fè m sa. Gade, gade timoun. Pa fè m sa. Ou frekan twòp. Ou frekan twòp. Di Team Camita. Kite m. Ah, pale vit m koupe bagay la. Ou gentan fin gate video a ka di Team Camita ankò. An kisa w ap fè w kriye a? Ou sa di yon ti vann Carel m pa t ka rich. Ou pa t ap kontan si sa w te. Ou pa t ap kontan si sa w te. Se pa vre bebe, ou konnen m pa t ap janm fè bagay konsa. Konnen m pa t ap janm fè bagay. Hey guys, yon prank ide a vin nan tèt mwen. Sa ye, m tèlman ap liye. Dènyèman m fin prepare kamera, m fin fè intro. Prank gate, m pa ka fè prank. Kounye a ide sa vin nan tèt mwen la, m di m ap tou kenbe l. Vin ou poko di si m ka mete w pa ka ale. Ak ki kote w prale a? Talè mwen fin eksplike moun yo. Kounye a sa ide a vin nan tèt mwen la. M di konsa ban m lage l. Ban m lage. M di konsa ban m lage l san filtè konsa. Petèt l ap pran epi m ap pi jwenn li paske li tèlman lè w ap pale nan telefòn. Li pa janm ap vin, li pap janm ap vin. Ak ki moun w ap pale la? Si tout tande m ap pale fò. Epi m pran l nan pyèj sa. M pran l nan pyèj sa. Kounye a la fi a tèlman ap kriye oh oh. M pa renmen lè moun ap plede kriye devan m konsa. Ale, di Team Camille. Team Camille. Gade byen pou ti. Team Camille. Adje, kè m fè m mal wi. Eskize m mon amour, you know m pa tap fè sa. Ou konnen m renmen w menm si nou te m pa tap janm fè sa nap travay ansanm pou nou rich ansanm e pa ou m ta pral vann pou m te rich bebe. Ou konn sa. Ou pa konnen m renmen w anpil bebe. I'm sorry. M pa renmen wè moun ap kriye devan m konsa. Fi a talè l ap plede kriye. Li gate prank lan. Depi talè m anvi koupe prank lan wi li kriye twòp. So, m di ban m kontinye. Ok guys, m ap tann li poze apre sa. M ap pran yon ti clips. Si l chwazi pale, m ap pran yon ti clips.